Èske Chichi poko janm fè vrè jalouzi a pou ou? Epi èske Ti Jocelyne poko fè vrè jalouzi a pou ou? Kenny. Nan reyalite nou ye la. San lakomedi. Nou nan reyalite. Bon, èske Chichi poko fè vrè jalouzi a? Jalouzi pou kiyès? Pou ou menm. Mande yo. Lè w ap pale avèk Ti Jocelyne, èske Chichi poko janm fè vrè jalouzi a? Alò nou pran Ti Jocelyne kòm yon echantiyon. Yeah. Voilà. Bon, Chichi poko fè jalou. Si l fè jalou tou, m pa santi sa. Rezon i konnen Ti Jocelyne e lòt yo se aktris, fòk yo jwe ansanm avè nou tou. Se pa li menm sèl ki sou podyòm nan, ou konprann? Men èske si Chichi se sèl se aktris li ye nan team nan, non sèlman pou ou, oubyen tou gen yon relasyon antre ou menm avèk Chichi? Bon. Kenny, ou pral reponn menm kesyon sa. Ok, ou mèt tou note ke ou pral. Èske Chichi gen, wi, nou gen relasyon. Relasyon an se relasyon aktè, aktris. Ah, ok, ok. Mentnan, jis avan ke nou rantre, paske mwen, Junel, jis avan ke nou rantre nan kesyon Kenny an, di nou, lavi atis pa konn kache, ou marye, ou se selibatè angaje, di nou non egzakteman. Prezante a gran piblik la. Bon. E lavi menm pèsonèl de James Parker. Bon, de tout fason, m youn ladan yo. E bon, pou m franch ansanm avèk nou, m plis anvi bay piblik la plezi, fè moun ri. Ki bay reyalite. Egzakteman. Paske. Sa petèt se menm relasyon Bedjine Kadilak. Kadilak la. Bon, m pa konnen. Aparaman. Kisa l ye? Bon, mwen menm, m pa gen pwoblèm si m ta jwenn ou nan lari, epi ou ta di m kiyès ki madanm mwen oubyen ki mennaj mwen. M ap di w, men kiyès. Ou konprann? Sa vle di l ap pi fasil pou mwen pou m jwenn ou nan chak grenn fanatik mwen nan lari, ou mande m ak kiyès mwen ye, m di w men tèl moun, olye se mwen menm ki di l piblikman. Paske rezon k fè m fè l konsa, m santi sa gen ti danje nan li. Rezon k fè l gen ti danje nan li, m prezante piblik oubyen prezante sou rezo a men kiyès ou gen relasyon avèk li, m santi se kòmsi ou plonje nan lanmè, w ap naje, ou poko konn si w ap soti. Sa vle di gen moun toujou ou poko ba. Gen dil ki poko fin fèt. Non, men kisa m vle di. Men kisa m vle di. Pa egzanp, m wè, m souvan wè moun ap prezante relasyon yo, ekspoze relasyon yo sou rezo a, men majorite nan yo konn pa byen pase. Ou konprann? Sa vle di m p ap gen pwoblèm pou m fè l yon lè non, men an atandan. Sa vle di ou p ap gen pwoblèm yon lè pou di ke Chichi se madanm ou. Bon, li ka nenpòt moun, tou depan de moun nan. Kenny, ann ale non, la menm kesyon. Bon, e. Ki relasyon ki gen ant Ti Jocelyne avèk Kenny? Ki vrè non Ti Jocelyne? Ki vrè non Ti Jocelyne tou? Ok, bon, vrè non Ti Jocelyne se Wilna. Wilna kòman? Wilna Sylvain. Wilna Sylvain. Sa non demwazèl la? Eh, non demwazèl. Oh, sa w vle di? Non, m mande si se non demwazèl la. Sa vle di, li pa granmoun. Ok, monchè, pou m onèt avè nou mesye. Rezo a, se yon bagay, fò moun pa swiv li alalèt, ki ka mennen w nan danje. Vwala. Se sa k fè gen pridans ou oblije fè. Gen moun, se pa gen moun, tout, majorite nou sou rezo a, yo ta renmen konnen kòman yon atis ap viv, kòman yon pèsonaj piblik ap viv. Lè yo fin konn tout bagay de ou epi yo pral defini lavi w pou ou. Sa vle di lavi w se nan men yo, lavi w se nan men yo chita. Ou konprann? Kounye a ou menm ki gentan konn prensip la, gen kèk pridans ke w fè pou w rete nan jan w ap parèt tèt ou sou rezo yo. Ou konprann sa m di w lan? Sa vin fè ke si m ap mache konsa, Johnson bare m ak yon moun, li di, a, ou gen bon jodi a, e madanm ou? Pa pale non, men ou gen rezon. Men, apre sa, m panse nou yon ti jan trè fème sou kesyon sa, yon ti jan trè rezève. Ok, ok.